Show pa w la, donk vision matinale de Jameson Show. E ou sou bèl radyo a 900 AM nan, Radyo Vision Nouvelle, ou menm ki Delray, e, an fèt, nan tout eta Florid la an jeneral, e ou menm ki pral gen chans nou gade nou sou rezo sosyo yo, nou salye w, nou di w byenvni, katriyèm sòti show pa w la, e gwo nouvèl la ki tonbe, Ariel Henry di, si l posib, l ap kite pouvwa a an 7 fevriye 2026. Se sa k nouvèl la. M raple ke lè Ariel fenk moute la, m di konsa, nou k ap bat je nou, n ap tande ke on 7 fevriye, l fè Ariel 5 an. Epi Ariel e nan jet privé m wè l ap vwayaje wi. Ariel di w, ah men se sa l ye, tout afè, tout franchiz nan men l, tout afè l nan men l. Chèf peyi kanmenm. Donk, Ariel Henry nan 46èm sesyon ekstwòdinè ke CARICOM ap òganize chak ane, enben Ariel Henry se sa li pwomèt. Li deklare. E deklarasyon Ariel fè wi. Wi, li pwomèt l ap fè eleksyon an 31 out 2025. Alò, sa, gen moun k ap di si Dye vle, men si blan vle, si twoup yo vini, epi l ap remèt pouvwa a 7 fevriye 2026, si tout bagay fèt. Men se pa, e pa fikse l fikse dat li prale non, se si l arive òganize eleksyon konvenableman. Donk, nou pral pale sa, e nou konnen jodi a se 29 fevriye, li gen anpil pòte istorik tou, se yon dat konsa, 29 fevriye 2024, an, 2004, 29 fevriye 2024, sa fè anviwon konbyen la, 20 an? Wi, 20 an. Depi Guy Philippe te goumen pou retire Aristide sou pouvwa. Depi Aristide te kite peyi a, depi Lavalas te pèdi lidè prensipal yo a la. Donk, jodi a se selebrasyon, bon, m ap di selebrasyon, se yon jounen komemorasyon li ye ke depa, gen moun ki di kidnapin avèk Aristide entènasyonal la, blan an te vin pran misye. Donk, se te yon kou di pou tout Lavalasyen oubyen Aristidyen. Donk, e jodi a osi tou, se anivèsè sitwayen ki te pote non l ap fè mouvman revolisyonè a, ki se Guy Philippe. Jodi a e fèt, se anivèsè misye. M pa konn nan ki moun misye ye, ki laj li, ki dat li te fèt. Nou pral eseye verifye sa. Men se nan ki ane alò? Men nou konnen se 29 fevriye. Ou konn sa k fè mal la, se paske wè ti avyon sa, e nou te ka posede youn, swa l lwe l nan men Sendomeng oubyen lwe l nan men Kiba. E de kote n lwe avyon. Se swa l lwe l Kiba oubyen l lwe l Sendomeng. An fèt, li fèt an 1968. E l ap koute kòb. Nou te ka posede sa tou. 1968. Sa ba l konbyen tan? 56 an. Ariel gen 56 an? Non, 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 non. Non, Guy Philippe, 57 an. 57. Ah, ok. Ouais. Donk, an men fò m byen di, nan foutbòl la tou, gon gwo atlèt, bon, gon foutbolè k mouri. Misye mouri d'une manière, bon, m p ap di lèd, dwòl. Pandan misye ap, misye ap pase ayè, misye se yon jwè k ap jwe nan FC Akayè. Donk pandan, anfèt, misye ap antrene konsa, nan antrenman, alò, dabò misye rele Olnick Alezi. Oh, m pa konn Olnick. Donk, misye, yo ba misye ti non ki rele Fabregas, nou konnen. Fabregas, wi. Misye gadyen bi, Fabregas te konn fè gadyen pou mwen. Non, m pa konn misye, se yon jwè teren li ye, wi. Olnick, ban mwen. E misye mouri nan antrenman pandan l ap fè yon ti chofe jarèt ayè nan Akayè, paske ou konnen ke yo anonse la eleksyon, chanpyona nasyonal la gen pou l reprann apati de 2 mas k ap vini la, nan wikenn k ap vini la. Donk, ki bò non, kòman n ap fè l jwe? Misye t ap fè, bon, y ap fè l nan yon chanpyona espesyal. Ou pa deplase, ou jwe nan zòn ou menm jan Sendomeng fè. Moun fete nan zòn yo. Anben, y ap jwe nan zòn nou, antre nou menm, jwe nan zòn nou. Men wè, m gen Olnick wi. M gen telefòn misye, se 36 20 35 54. Donk wi, misye Misye mouri? Misye mouri ayè nan ti antrenman. Olnick. Olnick, egzakteman. Paske misye te konn jwe pou mwen. Ok. Misye te konn jwe pou mwen nan Baltimore. Ah. Ya, donk, misye mouri pandan, bon, se yon kriz yo di AVC, donk yon arè kadyak, pandan l sou teren an, li fè yon chout, epi l santi swa lestomak li ap fè l mal, li blese, kouri lopital avèk li, se lanmò. Nou konnen sa pase menm nan foutbòl entènasyonal la, gen jwè k konn mouri sou teren an tou. Men, Waw, sa fè mal wi, men bon, m eseye telefòn li an, m wè li pa, Ayiti a 0, 0. 0509. 0509, ok, bon, 509 alò. Non, se pou jwenn li sou WhatsApp. 509, plis 509. Plis 509. On ba l komisyon pou Senpyè. Voilà, non, si yon fòmil, on bon. E ka la avèk Ariel pou nou. So, la.